Louis-Vens Montina bay papa li kat katouch nan tèt, nan zye, e lè papa a pa ka mouri, yo te koupe tèt li. N ap pwofite moman sa a pou nou di pèp Leyogàn nan, komisarya Leyogàn ki gen nan tèt li komisè de polis Alix Apollon ap kontinye travay pou mare tout malfra ki ta konprann ke Leyogàn se yon tèren konki. N ap mande popilasyon an rete tèt frèt pandan n ap veye anwo, n ap veye anba. Jodi 27 mas 2025 la, nan kad travay lapolis Leyogàn pou kenbe komin nan an pè, n ap prezante ak popilasyon an jenòm sa a ki rele Louis-Vens Montina, ki fèt le 22 janvye 2008 a Opak, nan lokalite Anba Sous. Li se pitit Louis Montina e Evelyne Sila. Louis Montina ki se papa Louis-Vens Montina, se yon ansyen kazèk ki te gen bòlèt li t ap dirije nan seksyon an. Epi li te yon prezidan bann rara tou. Daprè Louis-Vens Montina, papa li ki se Louis Montina te gen 8 zam nan kay la ki se yon M1, yon fizi de kalibre 12, 3 9 milimèt, yon 38, yon 380, yon Glock de kalib 9 milimèt. Nan lannwit ki te 6 janvye 2025 lan, Louis-Vens Montina ki te genyen yon fizi 12 nan men l, akonpanye de Claude ainsi connu, Riquelme ainsi connu, Sweet ainsi connu, Saint-Yves ainsi connu, Ti Rigo ainsi connu, Hebrun ainsi connu, Devan Byen ainsi connu, Kesnel ainsi connu, Guito ainsi connu, Ti Lepè ainsi connu, Ti Tonton ainsi connu, Bèl Tèt ak anpil lòt ankò. Li te yon nonb 26. Nan entansyon pou te pran zam, anpil ladan yo te ame ak am afe e am blanch. Yo dirije yo kay Louis Montina. Lè yo rive, yo frape pòt la, yo pa louvri pòt la. E yo te kraze pòt la, yo antre. Louis-Vens Montina bay papa li kat katouch nan tèt, nan zye, e lè papa a pa ka mouri, yo te koupe tèt li. Yo mete l sèch sou yon pye bwa pou yo bwè tafya. Yo mete dife nan rès kò a ak tout kay la. Louis-Vens Montina vin santi li enkonfòtab nan zòn nan. Li kite zòn nan, li vin desann kay yon matant li ki rele Sonia, nan zòn ki rele Dèyè Mòn nan tèt Darbòn. Etan enfòme, lapolis de Leyogàn te mennen filati nan zòn nan avèk enfòmatè nou yo. Sètensi, le 14 mas 2025, nou te rive mete men nan pat kasav Louis-Vens Montina e gade lavi pou mennen ankèt. Pandan nou t ap tande misye, nan sèvis envestigasyon komisarya a, misye te trè alèz pou l te fè divès revelasyon, tèlke, misye di, nou gen 3 gwoup gang k ap fonksyone nan setyèm seksyon Opak e zòn avwazinant. Anba Sous k ap dirije pa chèf Claude Ensikoni, li gen anviwon 35 pèsòn, fi e gason. Li se manm gwoup sa a ki se papa l Louis Montina ki t ap dirije gang sa a e tout zam papa l yo nan men gwoup sa a. Dezyèm gwoup la, se nan zòn Ka Anri k ap dirije pa chèf Ebwen ensi koni. Yo anpil. Nou pa reponn, nou pa di se entèl. Kounye a, pandan nou ouvè pòt la, pandan nou ouvè pòt la konsa, epi mwen menm, te tire 3 bal 12 avan, annapre, li te tire yon lòt. Kounye a lòt la pran li nan zye. Pandan l pran li nan zye a, li tonbe. Apre sa, Ebren parèt, li koupe tèt li. Kounye a yo tou met dife nan, yo tou met dife nan kay la a rès la. Pandan n fin met dife nan kay la avèk rès mò a, kounye a nèg yo, pandan lòt nèg yo fin fè rès la, kounye a yo leve, y ale, yo desann Kafou. Pandan yo fini, pandan bagay la fin pase a, nèg yo e chèf yo, yo desann avè yo anba Kafou. Yo montre yo bay plis la, plis la menm pran yo, l ba yo lòd. Bon, Donk, twa gwoup. Youn anba sous, youn Ka Anri, youn Miyay. Anba sous se Claude, Ka Anri se Ebren, Miyay se Kito. 3 80, yon 3 8, sa fè 5, yon M11, sa fè 6, yon Glock 40, sa fè 7, yon 12, sa fè 8. 12 la, se nan men yon nèg nan galèt li te pran. Men la, lè yo te pran nan, m potko gen konesans, m pa rekonèt li. Aprè sa, M11 lan, se kòb yo te sanble y achte l, yo achte l pou 100 000 dola. Aprè sa, gen youn nan yon 9 milimèt, se yon kouzen m ki rele Wilner ki te ba li l. Gen yon lòt 9 milimèt ankò, se nan men yon bon zanmi l, m pa rekonèt zanmi l, èske nèg la e bon zanmi l li ye, li te ba li l pou 4000 dola. Papa m li menm se yon kazèk li te ye, li t ap goumen kont bandi vòlè. Sa vle di, li pa t vle yo antre nan zòn nan. Wilner? Kounye a, e Kafou l te ye, se kouzen m ye, se yon chèf li te ye, se bagay tankou depo l konn ap, tankou nan depo l konn ap travay. Bon, sa m espere nan men lajistis, san ke m fè yon bagay, m pale l, sa pou yo ta fè pou mwen, se jis yon liberasyon m ka kontinye al lekòl.